bannann nan la? Sa, an, e nou k ap manje bannann nan anba figi a la konsa? Men mesye, m pa pran bannann nan pou mwen, m jis ap gade l, èske se pou ou? Wi, se pou mwen l ye, se pou mwen l ye menm, pou mwen l ye, pou mwen l ye. On pat ou vle nan bannann nan? A, sa bon, on pat ladan l, fò ta ban m on ti bagay, gade. On ti Wistin. On pli, on pli. Pa byen fin di tout bagay la, ou konprann sa m di w la. On ti pat bannann. Oh. Pa gen pwoblèm. Depi w ap ban m bagay sa m di w la, pa gen pwoblèm. M ap koupe mwatye ladan l ba ou. Poukwa? Li pa bon konsa, ou pa ka senpman fè m kado l? Non, non, m p ap ka ba ou l konsa. Pou m ba ou l, fòk ou jere m tou. Paske ou konn kòman bagay yo ye. Bon, lè fini nan raje a. Nan raje. Sa pa gon kote ou fè bagay sa pa fèt. Ou pa gen pwoblèm. Sa w ap ban mwen, pa gen pwoblèm. Epi ann ale la, la, n gen dwa kanpe la, epi nou. Sa vle di w ap ban mwen la? Wi, m ap ban w pi fò ladan. Bon, m pa renmen manchèt menm la non pou m ta foure bannann nan. Ebyen, kijan w pral fè ban m bannann nan? M pa gen anyen nan men m la pou m ta foure bannann nan la. Ebyen, fò w ban m bannann nan, ou te gentan pase kondisyon. N ap fè yon jan kanmenm, m ap fè yon jan kanmenm. Pa gen pwoblèm. Sa m wè moun sa yo ap fè nan bannann frè Willy a la, m pa ka pa di misye sa vre monchè. Mesye, bon nèg mwen an, lè m bezwen yon manje, e nan sa li ban mwen. Kouman l parèt la, grangou, grangou? Bòs Willy, sa k gen? Sa k ap fèt la? Ah monchè, di m non. M konnen grangou ap manje w. Ah non monchè, pa tèlman. Ou pa vin di w la, w ap tèlman kontan tou. Ou sou nèg lang ou long, lang ou long. Non monchè. Men pandan sa ou konnen fò m bay sa fò m di w, ou pa gen yon pyès 50 goud nan pòch ou? Non m pa gen. Ah men, w ap fè plis defisi. Bon se nan jaden m prale la, nan jaden m prale la. Si m te gen 50 goud, m t ap achte 50 goud kasav pou m te Ah men bon, kite m di w, lè w wè m ap mande w 50 goud la. Pale vit, pale vit. Oh bòs la, m pare, m wè de mesyedam nan bannann ou yo. Se vre? M wè de mesyedam nan bannann ou yo ap koupe. M wè yo kanpe, jan y ap gade a monchè. Ann al gade. Non monchè, m pa ka. Ay moutre w, ay moutre w. M pa ka pa vin di w bagay sa a monchè. M pa fè gwosè. M bay manchèt nan men m ba yo organik la. Kòman m ka fè la? Ah ok, ok, m konn sa m ap fè. M prale, m prale. M pral lakay la, m pral chache manchèt pou m ka vin pran bannann nan ba ou. M ap vin pou mwen, m ap Men sa m te di w la, bòs, men sa m te di w la. Ou te di m manti, men sa m, men sa m, men sa m. Bonjou madam. Men sa m te di w la. Sa w ap fè la? Pa dat m ap veye yo non. Ou bannann m te wè la wi. Eleman di m bannann nan e pou li. Ki eleman? Aslè? W ap veye m. M pa konn non l non. Aslè wi. Aslè rele? Aslè rele. Epi li gentan fè m fon pakèt bagay pou bannann nan wi. Li fè bagay avè w pou bannann nan? Li di m l ap ban mwen mwatye sa konsa. Ou wè, m t ap arete w. Paske ou se yon moun gran paran m ye. M wè se yon gran paran ou ye, m wè nan figi w, m wè ou se yon moun nòmal ou ye. Men si w pa t yon moun nòmal, m t ap arete w. Mesye, mwen toujou konsa, mwen konnen bannann nan e pou li. Non, li pa pou li. Nan bannann chè, pa di w, pa di w. Ou wè aslè, ou wè aslè. Aslè se e travay li sa menm. Li pa kite m gou bannann la menm. Se mache, wonpi fanm anba bannann. Wonpi fanm pou l vini di se jaden. Epi l di m li pral lakay li pral chache manchèt pou li vini. Ale l ale wi. Hey, moun ou pa konnen sa sa fè. Dat m di w ban m veye l pou w pa. Bon, kòm bannann nan poko bon. Si te rèd, m t ap fè w kado menm de grenn li pa rèd. Bannann nan pa bon. Poko rèd, poko rèd, kite bannann nan la. Bon, lè l bon, ma ba w de pat. Ok, mèsi, mèsi. Sa e fè, sa e gentan fè w fè w linèt, men pa kwè nan li, tande. Ok, mèsi. Ou mèt ale, ou mèt ale. L ap taye bèl ti medam a moun yo. Ou pa di yo manti li ye. Non, paske m sou nèg lang long ou ye. Ah, men kounye a ou wè laverite a. Ou wè laverite. Ou dwe. Ok, ok.